Si ou Fort Myers, Florida, w ap chache yon bèl kay de fanmi ki gen pisin ladan ni, ki prè tout bagay. Kay sa nan South Fort Myers, nan antre an la gen posibilite pou fè la tounen yon ofis epi yon sal a manje ofisyèl yo. Ok? Kay sa sitiye l nan South Fort Myers, li tou prè Health Park, li tou prè Fort Myers Beach, li tou prè anpil park, anpil bagay. Donk, ou menm ki ta bezwen yon kay kat chanm, trè bèl, bèl bagay nèt, vin tcheke sa avè m, fè m konnen lè w prè pou vin gade l pou nou ka al gade li. Kay sa sou makèt lan pou 650 000 dola, w ap wè kwizin lan vrèman gwo, tout bagay yo se stainless steel, tout appliance yo se stainless steel. Ou menm ou kapab, you know, fè ti chanjman ladan si ou vle, men kay sa li prè pou annik antre, ou kòmanse dòmi ladan ni, tout bagay. Sa se master a. Master a ka mete menm California king size, closet lan menm, men gwosè twalèt lan, ou gen tub, ou gen shower, ou gen de sink. Donk tout bagay, men gwosè, kay sa gen plis ke 2800 square feet, donk li vrèman gwo nan chanm lan. Nan master w ap ka annik ale nan pisin lan. La se chanm yo. Chanm yo gen bon gwosè, men m pa di ou ka met king size ladan yo. Petèt ou ka mete queen oubyen double, men gen twa twalèt. Donk, si w gen, ann di konbyen timoun, w ap kapab, yo pa oblije ap pataje menm twalèt la. Kwizin lan trè bèl, laundry yo, epi ou gen garaj pou twa machin. Pa pou de, men pou twa machin. Ou gen senk. Zòn sa vrèman renome e kay sa prè pou yon gwo fanmi rantre ladan ni pou fè l vini maison de rêve yo. Donk, ou menm ki ta enterese, pa ezite rele m nan 239 220 62 33 e m garanti w ke w ap renmen kay sa. Epi li sitiye li nan cul de sac. Sa vle di se pa yon kote w ap pran anpil machin pase devan. Donk, ou ka kite timoun ou al jwe sou bisiklèt li, patine, tout bagay sa yo, e ou an pè, ou p ap gen pwoblèm. La se pisin lan, kote ke pou chita ak fanmi ou, pou fè ti barbecue, tout bagay, ok?